Mesye, kote papa kaka sa ap soti la jodi a la? Nou pral manje tè wi. Bag ou pran, sa w ap pale anpil konsa la? Avè w menm wi m ye, avè w menm mwen ye. Enben se pa panse pou ou, ou pa panse ou, sa w genyen? Bon, Silena, e pa m ap plede rele w sou telefòn, ou pa janm pran apèl la. Kot bagay la w t ap ban mwen? Bon, m ap di w yon bagay. Bon, depi lè m soti ansanm avè w la tou, de konbyen fwa ou rele m, ou rele m espredeman pou w di m konsa ou anvi fè ti bagay. A vle di ke ou chita la, ou chita la w ap plede rele m, w ap plede rele m, ou tankou se yon alam wi m aktive sou telefòn nan. Ou menm sèlman ki fè m konn lè jou, mi lè l fè katrè di maten wi, w ap mande m kilè m ap pot bagay pou ou. Ki fout bagay m dwe w? Oh, Silena, e pa yon frekan w te ye la? M pa frekan. Ou, dat nou sot ansanm. M retire chapo nan tèt m ou kanpe la w ap gade m. M retire sebezèt sou m ou kanpe la w ap gade m. M retire chemiz l ou kanpe la w ap gade m. M retire tenis l ou kanpe la w ap gade m. Premye gouyad la mwen menm ki fè l. Dezyèm gouyad la mwen menm ki fè l. Ou vle m peye w. Ki lajan m pral peye w la? Gad on kaka mesye, an tout travay sa pou m te fè pou w te ka ban m kòb la? Mwen antouka mwen pa dwe nou mwen menm. Si w tounen w ban m on lòt bagay, on lòt vye kraze ankò ki vo lapèn, m ap dwe w. Men sa w te ban mwen an, dayè w te ban m eseye pou m te wè kijan bagay la te ye. Sa pa t dous menm. Mwen m pa t dous non. Mwen m pa t dous. Fò w te gade mwen pou wè. M antre l chèch, m soti chèch. Oh. Mwen m di w sa. Ou pa manke frekan. Bon w te gouye epi tou w pa t dous. Ebyen kisa w t ap fè la? Ebyen m ka gouye pou kont m tou wi. Ebyen ou pa wè m ka gouye pou kont m tou. M ka gouye. Ah monchè se w sanwont ou ye. M pa sanwont, ou pi sanwont ke mwen menm. Ou sanwont ou ye monchè. Ou pa ka tout ap pito m t al pou kont la nan bò de mizik pito wi.